E nou retounen ankò, jodi a, nou te di w li deja, nou konnen ki evènman ki te pase ann Ayiti, kote ke yo te kidnape plis de 9 relijye avèk prèt, e te gen 6 prèt ki te la lè mesye yo te kidnape yo, e se youn ladan yo ki de pasaj, ki vin pran yon ti vakans, e jodi a se Pè Joël Thomas ki avèk nou, e ki de pasaj, ki pral eksplike nou eksperyans sa, kòman yo te viv li, eksperyans sa, kòman ke li menm antanke pè, kòman l te viv li. Bonsoir mon père. Bonsoir frère Bénédicte. Bonsoir. Kòman w ye mon père? Bon, peti a peti, n ap fè nich nou. N ap fè nich nou. Amèn. Gen anpil moun ki pa t tande talè a, m te poze monpè yon kesyon. E kesyon m te poze l lan, m te mande monpè, anvan ke yo t ale lan enstalasyon pè sa a, ki ta prale lan yon pawas, e ki te ki yon kire, yo ta prale, lan moman sa a yo ta prale e al bay pè a sipò l yo. Se le moman yo te rankontre avèk fòs fènwa. Yo rankontre avèk fòs fènwa. E m mande monpè èske li te priye dabò? E monpè pral reponn kesyon an pou nou, e mwen menm m pral ba w poukisa ke m te poze monpè kesyon sa a. Wi monpè, èske w te, nou te priye avan? Avan nou deplase, nou te priye paske nou kwè ke lapriyè se yon zam. Se yon zam, se fòs. Se pa yon zam ki la pou detwi, men se yon zam ki la pou konstwi. E nou te vin wè lapriyè a, lapriyè a pou nou, se tankou yon vitamin, se tankou yon sewòm. Amèn. Yon pè ki pa priye, souvan nou kapab di, enben, nou ka konsidere li tankou yon pè, patikilyèman tankou yon peyi ki pa gen lwa. Ki pa gen lwa. Mwen, m te reponn ou tankou yon machin ki san limyè. Machin ki san limyè. Paske lapriyè, c'est une force vitale. Amèn. Pou yon kretyen, pa sèlman pou yon prèt, pou kretyen, pou moun ki di l se batize, li dwe priye. Paske souvan gen moun ki di la prière est une perte de temps, se pa vre. Ok. Se pa vre. Fò toujou priye, paske priyè a bay yon fòs. Priyè a se li menm kapab di se youn nan karakteristik yon kretyen. Ok. E mwen menm sa fè m poze w kesyon sa, paske gen anpil kretyen, e sitou e kretyen katolik yo, yo toujou konnen ke kòmsi menm lè w priye, malè pa ka rive w. Men yo gon, lan sòm nan salmis lan di, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Ah si. Ah, wè. Pafwa se yon eksperyans. Se yon eksperyans. E ou menm petèt ou kapab al ann Ayiti, ou pa di ke e poukisa Bondye ki pèmèt e kite yo pran m. Dèfwa yo pran w, se yon eksperyans Bondye al voye w al fè anndan prizon an, anndan kote ke yo kidnape w lan. E se poutèt sa m poze monpè kesyon sa a, e poukisa, èske l te priye avan? Li di wi. E poukisa Bondye te pèmèt sa ke yo te kidnape yo? Ebyen, se ou pral konn poukisa, paske lè w lapriyè, ou tounen yon fòs, yon pwisans lan men dyab la, ou se yon dife. Monpè, lè ke yo pran nou pandan ke nou prale, e kisa w te di lan moman lè yo pran nou an? Èske nou te, ou te gentan dekouvri se yon kidnapin? Kisa ou di, kilè w vin deside w di bon jodi a mezanmi yo pran nou? Tout o debi, m ap salye oditè, oditris, telespektatè, telespektatris radyo televizyon Lafwa e m ap salye teknisyen yo la ki ap ede nou fè entèvyou sa. E m ap salye lè sipè branche radyo tele Lafwa. Nou te 10 moun anndedan yon zo reken. 10 moun. 10 moun. Plis mesye yo. 10 moun, nou te gen manman pè ki ap enstale a. Ok. Nou te gen sè li. Nou te gen parenn li. Nou te gen yon relijyez Anne Marie ki se matant pè k ap enstale a, ki se pè Anel Joseph. Te gen pè Michel Briand, ki se yon fransè. Te gen sè Agnès, ki se yon fransèz, se yon relijyez li ye. Donk, te genyen pè Hugues Jean Baptiste de l'archidiocèse du Cap-Haïtien. Te gen pè Joël k ap pale ansanm avèk ou la, e gen moun tou k ap gade pè Joël. Donk, anviwon nou te senk prèt, twa layik e de relijyez. O moman yo pran nou an, san te kache, m te santi m nan yon fim, tankou se yon fim sinema. M pa ta kwè ke Ayiti te kapab gen plis pase 15 nèg, 20 nèg a zam k ap di nou, antre la, antre la, antre la. San m pa kache w, m te panse nan yon fim mwen ye. Men kilè m pral wè m pa nan yon fim, paske se pa nou sèlman yo te pran, yo te pran plis pase 13 a 14 machin, hein. Se pa nou sèlman yo te pran. Nan menm jou a. Menm jou a. Antre nan va, lekspresyon antre nan va. Enben, n antre, distans la se apeprè 30 a 35 minit w ap kouri machin pou antre nan va. Ki fè m pral konnen mwen menm pèsonèlman m kidnape, se lè ke yo fè fouye tout moun, yo voye lòt moun yo ale e nou menm yo kenbe nou. Se la m kòmanse gen yon presantiman de kidnapin. Kote m pral si e sèten mwen kidnape, relijyez yo kidnape, konfrè m yo kidnape, avèk 3 layik ki te avèk nou kidnape, se lè yo fin pale avè nou epi yo mete nou sou yon katon. Yo di nou rete la. Se lè sa a m kòmanse konprann nou kidnape. Vwala. Alò, e lè yo kidnape nou, monpè, e ou vin wè yo mete nou lan yon katon. Yo sou yon katon, gwo zam. Donk, te gen gwo zam, men patikilyèman te gen apeprè 5 ou 4 sòlda ki t ap siveye nou odebi. Lè w di sòlda, yo abiye oubyen? Non, lè nou di sòlda, se paske konsa yo rele yo. Yo rele yo? Yo rele yo, se sòlda entèl, sòlda entèl. O sòlda, yo ba yo non. Vwala, yo ba yo non, bon, petèt pou idantifye yo. Donk, se konsa yo rele yo. Ok, lan moman sa, monpè Joël, e kisa w di pè Joël lan moman sa lè w vin wè ou devan fè a? E ou tande ke lè yo kidnape moun, fò yo bay yon ranson, fò yo bay lajan, si yo pa bay yo, yo touye yo. Men ou menm, kisa w te di ant mwen menm lan eksperyans sa a? Èske kounye an Pè Joël kòmanse mande Bondye padon? Pè Joël kòmanse ap lapriyè lan moman sa a, kisa? Èske yo pran telefòn nou pou nou pa rele fanmi n? Èske yo pa kite nou pale ant pè a pè? Èske men yo nou gen kontwòl yo oubyen yo mete nou on sèl kote oubyen youn chak moun detache? Yo pa t mete nou youn on bò, lòt on bò. Nou tout te ansanm. Ansanm. E yo te pran telefòn nou, nou pa t gen kominikasyon avèk fanmi nou e avèk responsab nou, paske mwen k ap pale la, m se prêtre de la société des prêtres de Saint-Jacques, qui est une société missionnaire. Donk nou gen konfrè o Brezil, nou gen konfrè an Frans, nou gen konfrè o Kanada, gen konfrè an Ayiti tou. Bon, yo pa t mete nou apa. Nou tout, nou t ap viv tankou nou t ap viv nan yon ti kominote. C'était une communauté. Mwen menm, lè m santi m kidnape, gen yon pasaj nan Bib la ki te entèpele m. Si tu crois, tu verras la gloire tu verras la gloire de Dieu. Se te sa ki te anime espri m. Anime espri m nan sans, kisa m fè pou m la a? Pou la a. Ou kòmanse ap blèm tèt ou. Èske se yon kote konsa m ta prale ou petèt se pa nan misyon m te ye? Donk, se tout sa yo k ap pase nan tèt mwen. E m di, si m t ap mouri, èske se nan kondisyon sa a m pral mouri vre, Senyè? Donk, se tout sa yo ki t ap pase nan tèt mwen. Men ofon, pasaj Bib sa a, li te anime lespri m. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amen, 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 amen. E se pou nou montre nou ke nou menm, petèt ki pa, petèt gen lafwa, nan moman difisil yo, se plis moman pou w ap teste Bondye, pou w ap mande Bondye poukisa m la, poukisa w kite Bondye. Bondye bezwen ap ba w yon tès tou. Wè, mon pè ap di ke nan moman sa a, se lè sa a yon vèsè moute nan tèt li, l ap di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ok, mon pè, lè sa, vèsè a monte, se, li vin tounen yon priyè pou ou menm anndan. Li vin tounen yon fòs. Yon fòs pou ou menm. Yon priyè. Li kòm ta di li okipe, sa vle di sant lavi m pandan m te anndan. Ok. Se te sant lavi w ou te vin santi lè sa. Wi. Men èske monpè, lan moman nou anndan an, èske nou tou lè 10 oubyen 9? Nou 9? Nou 9, paske manman pè a te vin sòti aprè plizyè jou, men nou 9 nou te rete. Nou te rete. Èske lan moman sa monpè, yo mare nou? Non. Yo pa mare nou. Prensip la, o debi, lè pou chèf la vin wè nou, yo bande zye nou, yo mare men nou. Yo mare men nou. Men aprè, chèf la petèt, se nan lespri pou l wè moun ki kidnape yo, si yo konnen l. Se sa k fè ke l te fè mare zye nou. Men aprè, petèt, se konsa m vin konprann li, li vin gade, l wè 9 moun, 10 moun ki kidnape yo, pa gen moun ki konnen l. Donk aprè, li pa t gen kesyon ni mare men, ni bande zye. Yo te bagay sa yo, yo pa t fè yo ankò. Nou, sa vle di ke nou lan yon sèl woum, nou tou lè 9 la. Nou tout nèt menm kote. Ok, lan moman sa, mon pè, èske lan moman sa, e menm ke legliz, nou sonje lè yo te arete Pòl ak Silas, yo mete yo lan kacho a, legliz ap lapriyè pou yo. Men nou menm anndan nou tou lè 9 la, antanke prèt, èske nou te gen mwayen pou nou lapriyè ansanm, pou nou mande Bondye pou li fè glwa l eklate? Paske moman difisil, èske lan moman difisil sa, nou te konsyan ke se sèl lapriyè ki ka mete nou deyò la, nou di ke, mezanmi, ann lapriyè swa pou konvèsyon yo, ou nou menm ann lapriyè pou Bondye mete nou deyò, oubyen ke n ap di w ap fè lapriyè legliz la, nou te konn fè lè maten, tou sa, èske nou te konn fè lapriyè ansanm sa antre nou? Maten nou priye, midi nou priye ansanm e leswa nou priye. Nou fè lod, nou fè chaplè. E nou te gen yon bib ki te nan men nou. Bib la se te pou sè pè a ki rele Lovely Joseph. Nou te konn fè kòmantè labib. Nou arive menm li 150 som nan pandan anndan. Pandan anndan. Nan gen pè Michel pandan l ap li liv pwofèt Jeremi. E moun ki t ap siveye nou an pase li pran Bib la. Li di ban m sa. Oh, li pran Bib la nan men nou. Li pran Bib la nan men nou. What? Donk sa vle di pou li menm pran Bib la, se kòmsi ta di w se diminye fòs nou. Li dezame nou. Dezame nou. E pa sa, ou ka priye san labib, di sèlman une parole et je serai guéri. Guéri, amen. Ou pa bezwen di anpil pawòl. Men nan konbyen jou li vin wè ke li vin pran Bib la nan men nou, paske se te fòs nou? Paske tout o depa, yo te mete nou, nou t ap dòmi a la Bèl Etwal. Nou pase 4 jou a la Bèl Etwal, sa vle di n ap dòmi nan mitan yon bayawonn, nan mitan bayawonn, epi atè sou katon. Yo te arive pote 3 ti matla, se te jis pou soulaje manman pè a ki gen yon maladi, li pa kapab pran fredi. Se sa k fè yo te soulaje nou, yo te pote 3 ti matla. Men 10 moun pou 3 ti matla, e pa tout moun ki te jwenn matla. Donk, Yeah, paske ou di bayawonn, yo mete nou nan bayawonn, gen anpil moun ki pa konn kisa bayawonn nan ye. Bayawonn nan se yon pye bwa ki gen pikan, e zòn sa a se bayawonn sèlman ki ladan l. Yon pye bwa ki gen pikan. Wi, wi. Sa vle di ke deyò. Andedan, sa vle di yo fèmen nou tankou sa di, bayawonn nan fè yon kloti, e nan mitan kloti a, e la yo mete nou. Ok, mon pè, èske kidnapè sa yo, lè yo kidnape nou, e nou konnen ke nou gon gon seri de bagay ke nou bezwen, èske yo prepare bwòs a dan pou nou lè maten, èske nou bwose bouch nou, èske yo ba nou kote pou nou benyen, èske ki manje yo ba nou, èske yo gon moun ki fè manje pou pote ban nou, ki manje, paske m konnen ke nou menm pè yo, lè nou lakay nou, nou manje bon manje, nou lè nou lakay nou, nou gen moun k ap pot manje pou nou, men lan moman sa, mon pè, èske yo fè, yo ba nou tout, nou gen privilèj sa? Genyen youn nan mesye yo, nou te santi ki gon fon imen, ki gon fon imen. Dezyèm jou a, m kwè li te pote bwòs a dan. Li pote pat dantifris, li pote souvètman pou medam yo, li pote chòt pou nou, li pote chemizèt pou nou. Li pote savon. Donk se te jis pou ede nou kòman alèz. Men ofon, ou kwè nou te alèz vre? Nou pa t alèz. Waw, waw. Wi. Waw. E manje, m kwè odebi, m te pote manje 2 fwa pa jou. Men, di m sa w vle, nan yon sitiyasyon konsa, yo ka pa pote manje. Manje a ka bon. Li ka pa bon tou. Li ka pa bon, men ou ka pa ka manje. Pase kè w sere kanmenm menm. Etan imen, kè w sere. Pou w ap pase nan lari piblik, epi ou gade yo pran w, yo mete w la. Yo vin depoze w la. Donk se nan sans sa ke sitiyasyon an te trè di pou nou. E gen t ap kriye. Gen pami nou, pami layik yo ki t ap kriye, se nou ki te la pou rekonfòte yo, nou di yo, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Se pa le moman pou kriye, se vre ou ka kriye pou retire tout sa ki anndan w, se vre, men atansyon, fò w montre w fèm, fò w montre w solid, e se sa k ap ede w pou sòti kote w ye a. Ok, ok, monpè, lòt kesyon ke m genyen, Èske nou pa t janm jwenn yon okazyon, èske nou te pè oubyen gen youn lan petèt lan bandi yo ke nou te pale avèk yo, swa nou te ba l levanjil la oubyen nou te pale avèk yo, nou pa t jwenn nou pa t jwenn yon okazyon konsa pou petèt yo youn te pran konsyans oubyen ou mande yo èske yo konn lapriyè, èske yo renmen Bondye, èske nou te jwenn okazyon sa pou nou te preche yo? Bon, Tout tan m toujou di sa, se pa prèch, se pa omeli ki fè moun chanje, ki konvèti moun. Se moun nan pou pran konsyans de sitiyasyon ni, pou l di kote m ye a èske c'est le vrai chemin ou le mauvais chemin. Nou te arive jwenn yon jèn ki di li kominyen. Li kominyen Sen Jozèf. Sen Jozèf. Vwala. Alò, lè l vin aprann nou se pè Sen Jozèf. Vwala, li aprann nou se prèt. Anpil ladan yo vin konnen, bon, se prèt, se mè. Li di l kominyen Sen Jozèf. E pami non prèt li t ap site, se pè Prince. Ke l di ki te chemine avè l pou l te resevwa le corps et le sang du Christ. Waw! Lè sa E li menm pwofite pou l di Notre Père, pou l resite Notre Père, pou l resite Credo ansanm avèk nou. Waw! Men pandan se tan sa, m kwè ke jwenn de mo pou ede moun ki t ap siveye nou yo konprann e jwenn de mo pou kapab kanalize yo vers le bon chemin, li pa t tèlman fasil. Men, m kwè ke nou te pwofite okazyon an pou nou te di yo, èske kote yo ye a, yo santi yo byen? Èske c'est le vrai chemin? Èske pa gen lòt chemen ki pi bon ke kote yo ye a? M kwè nou te pwofite okazyon andedan an pou n te pale avèk kèk ladan yo. Ok. Ok, mon pè, èske pandan ke nou anndan, nou pa gen enfòmasyon de deyò, de kay nou, de evèk, de evèk yo, kisa yo deside, èske yo te mande yon ranson, èske yo te mande yon lajan, e pou nou menm, pou nou konnen èske yo te ba w telefòn pou nou rele paran nou pou yo mande yon kòb, oubyen èske se legliz la yo te vle pou bay kòb la? M kwè ke lè yo pran nou an, yo te fè 2 pati, pati pè a, sa vle di fanmi pè a apa, e prèt yo apa. Apa. Donk ki fè ke yo te mande pou nou sòti la, enben fò nou bay tan. Tan pou pè yo. Tan pou pè yo. Tan pou, vwala, e fanmi pè, pè Anèl. Pè Anèl. E nou pa t antre nan lojik sa a. M kwè ke nou vin konnen, nou vin konprann, nou vin tande kèk nouvèl. Se jou Monsenyè yo te fè mès Senpyè, kote yo te mande pou klòch yo sonnen, te gen youn ki t ap siveye nou, ki te gen yon ti pòtab, epi li t ap pran. Li t ap pran mès la? Mès la. Se lè sa tou nou tande prèch achevèk la, donk Monsenyè Launay. Epi aprè, li koupe l. Men toutan nou anndan, depi y ap pale de nou, yo pa kite nou tande nouvèl. Yo pa kite nou tande nouvèl. Yo chanje pòs la. Depi y ap pale de nou, yo pa kite nou tande pyès nouvèl, yo chanje pòs la. Donk ki fè ke nou pa t gen kontak avèk leksteryè. Ou pa gen kontak avèk. Ah non. Nou pa t gen kontak avèk ni moun lakay layik, moun lakay, moun layik, layik yo pa t jwenn gen kontak avèk moun lakay yo, e nou menm, nou pa t gen anpil kontak avèk responsab nou. Ok, ok. Men kòb sa a yo te mande yo an la, yo pa t di èske se fanmi w oubyen legliz la k ap bay li. Yo pa t nan kòb. Non, yo pa t presize. Yo pa t presize. Yo pa t presize. Men sèlman yo pa t bay, yo pa t bay nonb nan. Donk, yo pa bay nonb la, epi bon, apre sa pase konsa kòm yn lèt a la pòs, epi y a mete nou kote nou pral dòmi an, epi bon, epi nou pase 20 jou. Nou pase 20 jou. 20 jou. 20 jou. 20 jou. Men lè w wè, lè w wè 10 jou. Non raje. 20 jou. Non jeng. 20 jou. Kote vrèman w ka di, poukisa w la a? Men èske ou di lon raje, èske gen. Paske nou fè 4 jou ap dòmi a la bèl etwal, se jou Monsenyè yo te reyini Senpyè apre mès la, petèt yo santi bagay la pran yon ekstansyon entènasyonal, epi yo, nan apremidi, yo al mete nou nan yon ti kay. Yo mete nou nan yon kay? Nan yon ti kay, eskize m, men kote nou pa t ka lonje pye nou, pa t gen posiblite pou moun plizoumwen respire. Donk, 9 moun anndan yon ti chanm kay. Waw. Se pa t yon vi ki te fasil. Pa gen matla, pa gen anyen. Matla yo te toujou la, men 3 matla pou 9 moun. Gen moun se sou katon yo dòmi. Gen moun ki sou katon yo dòmi. Si, si, pa t gen posiblite pou chak moun dòmi sou ti matla. Men, ok, ki kote yo met, yo ba nou benyen, nou pa benyen, yo pa ba nou posiblite a? Bon, deja te gen posiblite pou nou benyen, men w ap gade pou yon galon, yon galon ki gen 5, gwo galon jòn yo, ki gen 5 galon dlo, bon, se li menm, bon, nou mouye kò nou. Nou mouye kò nou? Nou mouye kò nou. Ok. E pou manje a, monpè, èske manje a se yo gon moun ki fè manje a oubyen se nou kapab, èske yo pote pla manje an pou nou, yon bagay, oubyen ke se yon moun yo genyen anndan ki fè manje pou yo? Bon, san te kache, m pa t nan kwizin yo, m pa konnen, men yo te pote o depa. O debi, yo pote manje, nou te manje 2 fwa pa jou. Se aprè te gen kèk iregilarite nan kesyon manje a. Ya, paske m te tande ke si yo, m te tande yon deklarasyon youn ladan yo te di ke si ke yo pa jwenn kòb la, yo p ap ba yo manje ankò. Bon, mwen nou menm nou pa t tande nouvèl sa, paske nou te anndan, nou pa t fè nouvèl, nou pa t konnen nouvèl sa. Nou pa t konn tande nouvèl sa nou menm. Vwala, se konsa bagay la te ye, men m pa konnen si yo gen yon moun ki fè l pou yo, si se yon fi, m pa konnen si se yon gason, men pou. Oubyen si achte, achte manje. Vwala, nou pa konnen. Nou pa konnen, sèlman nou manje. Vwala. Nou manje. Waw. Mezanmi, nou wè jan bagay la ye, e konsa, e Pè Joël t ap viv yon sitiyasyon vrèman ki pa imen, kote ke yo mete yo lon kacho, nan dènye semèn yo, yo vin ba yo yon ti kay, yo y ap dòmi. Bon pè, nou pral fini, èske lan 20 jou sa, èske nou menm ki te anndan an, ou te di ou te wè lanmò a devan w? Bon, mwen, m gon kapasite pou m depase, paske. Ou te kwè ke w ap lage kanmenm? Bon, si m di m te kwè m ap lage, m te kwè ke bagay yo p ap fini jan ke yo menm yo panse l ap fini. Amèn. Amèn. Paske, pasaj sa a ki di, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu, se pa yon pasaj leje. Li gen pwa. Anndan, te gen yon fòm de solidarite antre nou. E nou ka di se lapriyè ak solidarite ki te o kè de 20 jou ke nou te fè andedan jeng la, andedan raje a. Andedan founèz la. M raple m gon lè yo pote yon sèl pwason a yon sèl pate ba nou pou 9 moun. Kòman sè Anne Marie separe pate a avèk sèl ti pwason an pou chak moun jwenn menm bagay. Se yon fòm de solidarite. E mwen di an, m ap redi ankò, sa ki te o kè de vi nou pandan 20 jou a, se te lapriyè ak solidarite. Amèn, amèn. Nou te trè solidè. Lè youn santi l ka febli, gen lòt ki la pou remonte moral, gen lòt ki la pou rekonfòte l. E solidarite a, nou te santi l atravè moun deyò yo, kote nou te ye a, ki t ap lapriyè pou nou. Kote nou te ye a, nou te santi fristrasyon moun sa yo, desepsyon yo, tristès yo, kalamite yo. Nou te santi tou degre lafwa yo nan sila a ki di, N'ayez pas peur, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. M pral poze yon kesyon la, mon père, paske pou anpil moun ki petèt yo renmen e yo renmen pataje anpil fo enfòmasyon sou rezo sosyo yo. Gen anpil moun, yo pa t fè mè yo anyen, yo pa t fè pè yo anyen, nou te toujou ansanm, paske gen anpil vye koze ki t ap pale e deyò a, ou wè, e mwen menm m pa t janm kwè ladan yo, e o nivo de mè yo, men sa yo fè yo, men sa yo fè pè yo ansanm. M ta renmen ke ou eklèsi paske gen anpil kretyen anndan legliz lan, yo toujou kwè lan vye enfòmasyon sa yo. Ou wè? M pa konn si w wè, m pa pral di ki mo, m pa pral di ki mo, men m ap di w ke m ta renmen ou eklèsi moun yo. Nou te ansanm, yo pa janm touche nou anyen, e de mo vèbal ke yo di pè yo e a mè yo fè, m ta renmen w eklèsi sa pou moun yo. Rezo sosyo yo gen anpil moun ki itilize rezo sosyo yo pou yo fè lebyen. Lebyen. E mal tou. Gen moun tou ki itilize l pou l konstwi moun, pou ede moun konstwi tèt yo. Men gen lòt moun tou, san m pa kache w, ki itilize rezo sosyo pou yo fè mal, pou yo detounen moun. Amen. M kwè ke pa rapò a kesyon poze m nan, m pa kwè te gen bagay konsa. Amen. E si te gen bagay konsa, m kwè ke m t ap di l. Nou tande l? M t ap Nou menm ki renmen pataje. Paske gen anpil katolik, lè w tande yon bagay, anpil moun sou rezo sosyo yo, yo menm ankò ke y ap pataje yon seri de fos enfòmasyon. Wè, mwen menm m pa t janm kwè l e m p ap janm kwè l. Yo te mèt te di ke yo fè l, m rete kwè Bondye pa t ap kite bagay sa fèt. Paske fò m di w byen gen, nou te gen fason nou te ye anndan, fason nou te konpòte nou anndan, m pa kwè t ap pèmèt mesye yo kapab fè nou bagay ki dwòl. Ki dwòl, yeah. Paske gen yon chèf lè l vini l di, èske moun yo enjirye nou la? Èske nou di de pawòl dwòl? Nou di non. Donk se jis yon fason yo te gen respè pou nou. Respè, yo te gen respè. Yo te gen respè pou nou. Amen, amen, amen. E se pou moun sa yo, anpil moun ki toujou ap bay, e pran pòz, paske kounye a nenpòt moun ki gen yon ti kamera, tout telefòn, tout moun se jounalis. Tout moun yo kapab vini, yo di, ah mezanmi, kounye a tèl bagay, epi tou e manti pou l fè emosyon, pou yo fè YouTube yo mache, pou yo fè yo gen views. Wi, men gon bagay tout tan m ap di, petèt m pa konnen, m kapab pataje sa avèk moun ki gen kamera, ki panse se jounalis yo ye, men non. E nan lòt peyi, lè yon moun tonbe nan lari, yo chèche yon dra, yo kouvri l, yo pwoteje moun nan, diyite moun nan. Men lakay, pafwa, m konn ap gade sou rezo sosyo des images ki chokant. E bagay sa yo pa bezwen parèt. Ou pa bezwen pran moun nan ke li nan yon fason difisil, li nan yon sitiyasyon difisil. Epi se lè sa pou ap pran imaj li, epi w ap voye bay lòt. Li pa bèl. Pwoteje la dignité de l'homme. Dignité de l'homme nan, li enpòtan. Se pa konsa. Moun se moun, bèt se bèt. Menm nan peyi etranje, jan yon fason yo trete bèt, pafwa w ap di, èske gen moun ki pa ta renmen jwenn tretman sa? Men poukisa? Pafwa n ap banalize bagay yo, pran foto moun, voye sou rezo sosyo, epi di sa k pa sa sou moun sou rezo sosyo. Jodi a, eskize m, sa fè mal, gen moun yo detwi sou rezo sosyo. Anpil. Yo ba yo non pote. Moun nan pa lougawou, yo di l lougawou. Moun nan pa t nan tèl basen, yo di l nan tèl basen. Jodi a, an nou evite, paske peyi nou gen twòp pwoblèm. Peyi a gen twòp pwoblèm. Twòp pwoblèm, an nou evite detwi moun. An nou evite sa. Amèn. M kwè ke nou tande. E m te poze mon pè kesyon sa, se pou anpil moun. Gen anpil katolik ki te kwè nan sa. E lè moun yo ap di pawòl vèbal sa yo, e nou menm, nou te toujou rete fèm ke legliz nou an pa yon ti legliz konsa konsa. Gon lòt pawòl ankò yo te di lè m sòti m ap tande, yo t ap libere pè ayisyen yo, yo t ap kite fransè yo. E te gen yon pè ayisyen ki di wi l ap rete avèk fransè yo. Pa t gen bagay konsa ditou. Se bòz moun y ap fè. Y ap fè bòz. Oh lòlò! Pa gen bagay konsa. E pafwa, fò m di byen, lè yo ta kidnape yon moun nou, pa eseye moute sou rezo sosyo pou n al fè bòz, al di nenpòt bagay. Pafwa nou ka mete moun ki anndan an plis an danje. Plis an danje. Amèn. Non. Amèn. Pa al moute rele nan telefòn, ekri. Non, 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 non. Pa al di bagay konsa. Se sèlman priye epi fè de demach pou wè si n a mete moun nan deyò. Pa al sou rezo sosyo al pale, al di de bagay ki pa konpatib avèk sa moun yo ap viv kote yo ye a. Ok, dènye kesyon, mon pè. Dènye kesyon, e m kwè ke moun yo petèt m poze kesyon ke tout moun ta renmen tande. Nou tande ke mon pè di ke yo te ba yo manje, e yo te benyen de fwa, yo ba yo yon ti galon, yo ba yo bwòs, yo ba yo pat, e yo te pran bib yo e tou sa pou yo pat lapriyè, men a tou sa ke yo te rete dan lapriyè, paske se lapriyè ki se fòs nou chak ki la. Nan moman eprèv yo, yo pa t bouke. Yo te rete dan lapriyè. Nan moman difisil la, yo te lapriyè ansanm. E se lapriyè ki mete yo deyò. Lè yon kominote, lè yon nasyon ap lapriyè pou yon moun, l ap delivre o non de Jezi. Mon pè, pou nou fini, dènye kesyon, 400 mawozo, petèt gen jèn, e se posiblite ke petèt yo pa genyen ki fè yo rive lan sitiyasyon sa a. E gen ki gen manman, ki gen papa, se yon sikonstans lavi ki fè ke jodi a yo pran zam pou yo manje, yo detwi moun, tou sa. Ki konsèy ou ta ba yo, yo menm? Ki konsèy ke w ta bay gwoup sa a, petèt, bon, se pa menm gwoup 400 mawozo an, tout mesye sa yo ki pran itilize zam, petèt yo mete lan men yo pou fè sa, paske y ap viv lan yon moman difisil, ki konsèy ou menm ou ta ba yo, ou menm Padre? Bon, konsèy m ta ba yo, s on konsèy salitè. Gen yon fraz m te jwenn kèlkepa ki di nan chak òm gen yon zòn yo rele zòn salitè, Bondye ka pase pou konvèti, pou ede moun sa a pran yon bon chemen pou konvèti l. M ta renmen pou zòn sa a, zòn salitè ki nan chak moun sa yo, pou l ta ouvè pou Bondye ka pase. M ta renmen di yo pran lèzam se pa yon bòn choz. Amèn, amèn. M ta renmen di yo si yo ta kite kote yo ye a pou yo pran yon chemen lapè, chemen renmen, chemen kè poze, ala bèl yo t ap vin, yo t ap bèl. Amèn. M ta renmen di yo sitiyasyon peyi a twò di pou jodi a pou gen anpil fami k ap kriye toujou. Paske lè w kidnape yon moun, w al mande kòb, fanmi an oblije al vann kay sa l te genyen. Bagay sa a apovri anpil fanmi nan peyi Dayiti. M ta renmen di yo pran konsyans. M ta renmen di yo sa y ap fè a pou yo ta kite l. M ta renmen di yo Bondye a se yon Bondye renmen l ye, li pa yon Bondye vanjans. Mon pè, gade yo la devan televizyon pou di yo sa. M ta bezwen di, m ta renmen di yo Bondye a se yon Bondye renmen. Li renmen yo. Paske yo fèt a limaj Bondye. Amèn. E tout lè y ap fè bon bagay, Bondye ap plis renmen yo, men tout lè y ap fè move bagay, y ap sal imaj Bondye ki nan yo a. M ta renmen yo kite sa y ap fè a. Men pou yo kite sa y ap fè a, fò n ta gen yon lòt peyi. Amèn, amèn. Yon lòt peyi kote moun ki di yo responsab pran konsyans ke peyi a pa ka rete jan n ye a. Fò l ta chanje, fò ta gen anpil modifikasyon ki fèt, fò ta gen anpil travay ki fèt. Paske mesye yo di andedan yo pa gen lekòl, yo pa gen dlo pou yo bwè. Men si ta gen yon ONG, si ta gen yon moun ki panse avèk zòn sa, k al mete dlo pou yo bwè, k al mete lekòl, ala bèl sa ta bèl. Ala bèl sa ta bèl. Yo di anndan an, ben, yo gen difikilte pou yo viv. E lè w gade pou wè anndan, gen yon pakèt moun k ap viv, sèt. Men, si ta gen posiblite pou ta fè kèk kichòy nan zòn sa, pou soulaje moun yo, pa gen wout anndan, se wout labou. Ala bèl sa ta bèl. M ta renmen di yo chanje e y ap wè lè yo chanje, y ap vini de vrè sitwayen, y ap vini de moun nouvo, y ap vini tankou de zanj. An nou di aba lèzam, viv la rekonsilyasyon. Amèn. Se sa m ta renmen di yo. Amèn. E atravè 20 jou ke m fè anndan, m pa pote nan kè m pyès hèn, m pa pote nan kè m quelques molécules de haine, quelques atomes de haine contre yo. Non. Paske gon fraz ki anime m, Le mal est fait pour être dépassé. E lè m di le mal est fait pour être dépassé, mwen menm sèlman pa ka depase. M kwè Bondye akonpanye m pou m depase sa mesye sa yo fè a. Paske pran yon moun fè l fè 20 jou kote vrèman l pap manje byen, l pap dòmi byen, l pap benyen byen, s on mal. Men le mal est fait pour être dépassé. M di Bondye mèsi paske l pale nan kè mwen pou l fè m depase sa m te viv kay mesye sa yo. E ankò m ap redi l m pa gen anyen kòm hèn nan kè m pou yo. Sèlman m ap mande zòn salitè sa ki nan yo a pou Bondye pase nan ti zòn sa pou atenn yo pou yo ka konvèti menm jan ak Sen Pòl sou wout Damas. Amèn, amèn, amèn. E m kwè ke nou chak ki la, e sa pral yon leson pou nou, lè yon moun fè w mal, pa rann mal pou mal. Pa rann mal pou mal. Nou sonje lonjiwen ki te pike bò kòt Jezi. Dlo ak san soti bò kòt li. E menm dlo sa a ki te tonbe lan zye lonjiwen, li te geri l. Li te geri l. Sa vle di ke jodi a, m kwè ke monpè bay yon temwayaj vivan. Li bay yon temwayaj vivan. Moun k ap fè w mal la, li gen se yon fòs fènwa ki nan lavi l. Lapriyè pou Bondye libere l de fòs fènwa sa. Moun k ap fè w mal la, se pa fòt li. Se yon vye lespri ki anime l. Se yon bon moun li ye. Se paske li lan yon moman sitiyasyon difisil jodi a ki fè ke l kenbe zam. Si l te gen lekòl, si l te gen dlo potab, si l te gen yon kote ke l ap aprann yon bagay, e pa zam nan li t ap kenbe. Kwè ke monpè nou di w mèsi, nou di w mèsi pou bèl temwayaj sa. E anvan w ale m ap fè w fè yon gwo bagay monpè. Paske radyo la pa gen anpil moun k ap koute l. W ap lonje men w, ou pral lapriyè pou tout moun yo kidnape. Petèt Bondye pral pase atravè de men w. Ou pral lapriyè pou tout moun sa yo, 400 mawozo sa, pou mande konvèsyon pou yo. E avan yè m ap tande yon ti dam yo kidnape, manman l aprann sa, manman an mouri. Sa vle di ke ou fè anpil mal. Ou bezwen limyè Bondye sou tout kidnapè yo. Ou menm ki lakay ou lonje men w pandan ke monpè Bondye pral pase atravè de men l, atravè de pawòl li pral met nan bouch yo pou konvèsyon kidnapè sa yo. Pou mande Bondye pou vizite yo, pou mande Bondye pou touche yo, pou ke zam ki lan men yo a, li tounen bib, li tounen chaplè, pou ke yo vrèman gon chanjman ki fèt nan peyi a, pou Ayiti kapab chanje. N ap mande w fè lapriyè sa a. Avan m fè priyè a, m ap di mèsi à tous les amis du monde. Se pa sèlman Ayisyen ki t ap lapriyè, se lemonn antye ki t ap lapriyè pou Pè Nikès, pou Pè Michel Briand, pou Pè Hugues Jean Baptiste, pou mwen menm k ap pale avèk nou la, Pè Joël Thomas, pou Sè Agnès, pou Sè Anne Marie, pou Lovely Joseph, pou Joly Walker e pou Madam Oxane. M pwofite mikwo sa, mikwo. Radyo Televizyon Lafwa pou m remèsye tout moun ki t ap pote nou nan lapriyè pandan nou te anndan 20 jou. Mwen menm k ap pale avè w la, m ta dwe pran medikaman. 20 jou m pa t pran medikaman, Bondye te asiste m. Amèn, amèn. Je bénirai le Seigneur toujours et partout. Amèn. Mèsi a tout moun ki t ap lapriyè pou nou. Kote nou te ye a, nou te santi fòs lapriyè nou. Kote nou te ye a, nou te santi degre lafwa nou. Nou te santi fòs konviksyon nou nan moun. Restez ce que vous êtes, des priants, des priantes, des amoureux de Dieu. Rete jan nou ye a. Mèsi pour vos ferventes prières. Merci pour votre attention envers nous. Merci pour votre solidarité fraternelle. Merci pour votre solidarité chrétienne. Amèn, amèn. Mon pè fè priyè a. Nou mande tout moun leve men nou anlè, nou tout se kretyen, pou nou mande konvèsyon pou yo. Konnen ke mon pè, li menm ki te viv sitiyasyon sa, e se poutèt sa m mande li menm ki pou fè priyè a, paske priyè la pral gon fòs, paske se li ki te viv move moman sa. Li pa pral mande mal, men l ap mande konvèsyon. Li pral mande Bondye pou touche tout mesye sa yo. E Bondye ka fè l. Bondye Papa, ou menm ki s on Bondye renmen, ou s on Bondye mizèrikòd, nan moman sa a, n ap mande w pou pase touche tout moun k ap fè kidnapin. Touche kè yo. Ede yo konprann wout sa a pa yon vrè wout. Ede yo konprann chemen sa a pa yon vrè chemen. Ede yo pran chemen lapè. Olye yo gon zam nan men yo, fè yon fason se yon Bib ki ta nan men yo. Amèn. Olye yo gon zam nan men yo, ede yo konprann, ebyen, se yon kaye, yon bik ki ta dwe nan men yo pou yo pran nòt, pou yo ka oryante lavi yo vers d'autres choses. Amèn. N ap mande w touche moun ki kidnape yo, fè yo konprann kote yo la, kote yo ye la, o non de Jezi de Nazarèt, yo p ap rete la pou tout tan. Alelouya. Amèn. Bondye Papa, koute priyè nou. Amèn, amèn. Mèsi mon pè, sa trè touchan. Vrèman, yon bèl lapriyè. Frè m ak sè m yo, se te avèk ou frè Bénédict Lamartine e avèk frè pè Joël Thomas ki te pase vizite nou, ki vin pran yon ti konje vrèman, li nan moman difisil ke l te ye, li vin pran yon ti vakans, yon ti repo, nou wè figi an fre, se lagras Bondye ki avèk li. E avèk savon lave. Avèk savon lave. Nou di tout moun mèsi, Pè Joël mèsi, e tout moun, tout prèt yo, e bon, si w pale avèk yo, di yo. N ap toujou kenbe yo nan lapriyè. E fò nou kontinye lapriyè, bon, lapriyè a pa dwe rete. Non, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. E nou di tout moun mèsi, oditè, oditris nou yo, mèsi. Nou te gen frè Gilbert ki t la, nou wè yo pa rele. Nou gen sè Madèl tou ki t ap la. Madèl la, nou pa konn si Madèl ap poze yon ti kesyon. Èske n ap ka jwenn sè Madèl? Li la? E ok, mezanmi sè Madèl la, nou gen sè Madèl ki la. E nou pral tande sè Madèl petèt ki gon kesyon. E mon pè, e alo sè Madèl? Alo sè Madèl? E ok, li la? Alo sè Madèl? Èske zoom nan ouvè? Bonsoir Père Joël. Bonsoir Père Joël. Bonsoir Frère Bénédicte. W ap koute mwen? Wi, n ap koute w, sè Madèl. N ap koute w. Alo, sè Madèl? Bonsoir Père Joël. Bonsoir Frère Bénédicte. Mwen sou Zoom. Wi, n ap tande w. Bonsoir frère. Bonsoir Père Joël. Bonsoir Père Joël. Bonsoir Frère Bénédicte. Mwen la dès le début. Mwen la dès le début sou dènye telefòn ou. Mwen sou Zoom. Wi, n ap tande w. Bèl bebe mwen la. Bonswa, Pè Joël. Bonswa, Sè Noël. Bonswa, Sè Louise. Mwen la. Dè le debi m ap koute nou, epi a yon sèten moman m rann mwen kont ke nou pa konnen ke m la. M te ekri yon mesaj a frè Benedict, answit mwen eseye rele Jacques men sa pa mache epi m rete ap koute, m te tande tout temwanyaj la ki te deja sou YouTube paske Pè Joël te deja pale de sa ensi ke Pè Michel. Donk m rekoute l ankò petèt avèk pli de detay e mwen konprann mesaj Pè Joël ki vle ke gon chanjman pou jèn sa yo paske y a mieux que sa ke y ap fè a. Donk n ale nan menm sans sa a tou e nou kwè ke jodi a se yon okazyon pou nou, pou nou fè anouvo aksyon de gras, pou nou di Bondye mèsi pou sa l reyalize pou tout moun ki te kidnape, ki soti sen e sof, non pa sèlman gwoup sa a, men dotr ankò. E nou tankou mesaj Monsenyè Leroy Mézifort te di, li te di li pa vle sèlman se prèt yo, relijyez yo avèk fanmiy pè yo ki lage, men li vle ke afè kidnaping lan li sese nan peyi an. Nou pat konnen l e nou pa vle l kontinye. Donk se sa le mesaj. Mwen di Pè Joël ke Bondye kontinye gade l, ke l mete plis boul de lapriyè nan li toujou, e mèsi ankò pou sa li ye nan legliz la. Mèsi sè Madèl. Mèsi sè Madèl. E Pè Joël di w mèsi sè Madèl e nou kontan ke paske Jak pat janm di m ke si w la sè Madèl se kounye an la e yo fè m siy. Mèsi, mèsi. Nou di w mèsi tou pou. M te gen chans konnen Pè Joël, li te menm pwofesè m, paske nan lekòl lafwa, paske Pè Joël, a yon sèten moman, te nan achidyosèz Kap Ayisyen, e kire Bwadlans, se sa Pè Joël? Wi, se byen sa. Amèn, amèn, amèn. Se te pwofesè Sè Madèl. Se pa yon ti gason la, non, se yon gwo gason. M t ap pataje lafwa m avèk yo. Avèk yo, amèn. Ou wè, se pa yon ti gason.